Ke Bondye beni chak grenn moun kap gade videyo sa e ki pral patajel. Enbyen fanatik Lakayam TV, Papa Obed ki se Gérard Joseph ki pale la, ki tap eksplike pakou l li menm, istwa l nan Pòtoprens, kòman l te fè Obed nan Pòtoprens e kòman ke li menm li te fè tout sa l te kapab pou l te kapab bay Obed yon bon edikasyon, malgre ke li te mete Obed legliz, Obed batize, tout bagay ala de kaka Jera. Enbyen fanatik Lakayam TV, wi ou gen dwa fè timoun nan men w pa ka fè santiman l, se konsa ke l ye. Enbyen fanatik Lakayam TV, mwen pap pale anpil, nou pral just pran yon ti poz epi toutswit aprè poz la, nou pral pase avèk entèvyou sa ke Papa Obed li menm li tap fè sou Radyo Karayib maten an nan jounal Premye Okazyon. Enbyen fanatik Lakayam TV, ann al pran yon ti poz, nap tounen talè pou entèvyou a. Se kreyòl ke nou ye. O wi, nou se kreyòl. Lakayam TV la pou l fòme w e enfòme w an kreyòl. Kit sou kad mizikal, politik, spò, bòz. Lakayam TV se kay pa w, kay pa m, kay pa n tout. Lakayam TV. Un sentinelle est né. Obed Kiki Joseph, un malandren, un assassin, un escoupion, un lavoudri, fèt nan lakou Pòtoprens, papa l se Gérard Joseph. Men, daprè sa lejand lan rakonte, ta sanble se menm fanmi avèk Jòj. Paske fanatik Lakayam TV, nou konnen ke nou menm, nou pap tolere kriminèl nan kominote ayisyèn nan. A vle di, menm lè ke dosye Obed la la k ap fè aktyalite, men Jòj tou nou pa ka bliye l. Moun ki pa sonje de ki Jòj m ap pale, se Jòj ki te touye Sè Woz. Enben fanatik Lakayam TV, nou pa pral rantre nan dosye Jòj la jounen jodi a. N ap bat pou n wè si nou te kapab trete dosye Obed la, apre sa pou nou kapab pran yo tou de a ansanm, pou nou kole mouda yo ansanm, pou nou wè si nou te kapab trete tou de dosye sa, paske fòk nou jwenn lapè anba kriminèl sa yo anndan peyi a. Fanatik Lakayam TV, jan de bagay sa yo fòk nou desitire l andedan peyi a, paske kisa nèg sa yo konprann? Yo konprann ke wi se vre pandan aksyon an komèt la nou kapab pale, men avèk letan n ap bliye yo. Anben depi la pou nou moutre ke nèg sa yo nou pap janm bliye yo, toutotan ke yo menm yo pa rantre anba tè pou krim ke yo komèt la, toutotan ke nou menm nou pa jwenn jistis pou moun sa yo la y ap mache touye a, ap plede touye fanm nan peyi a. Ebyen fanatik Lakayam TV, ann al tande repòtaj la. Men avan ke nou rantre nan repòtaj la, ou konn sa m panse, ou wè papa Obed, li mèt se yon bab pouri, fòk nou ta mache nan djòl li wi, paske avan li te diskite pou Obed rèd chèch wi. Avan li te diskite pou Obed rèd chèch, pandan ke nan odyo a, li fè konnen ke Obed te gentan di l ke l te touye ti dam nan wi. Li ta pral mennen Obed bay lajistis, epi Obed te gentan di l touye ti dam nan, men li te soti yon odyo kanmenm, li diskite pou Obed wi. Ann al tande koze a fanatik Lakayam TV. Wi. Nou pral pale avèk Gérald Joseph, ki se papa Obed. Kòman nou ye? O non de Jezi, n ap kenbe. Wi. Ou menm ou se kiyès? Raple nou non w. Mwen se mesye Gérard Joseph. Gérard Joseph, se pa Gérald, se Gérard. Wi. Gérard Joseph, se sa? Yes. Ok. Donk, m sot pale avèk youn nan avoka ki te asiste w, asiste Obed, antouka nan entèwogatwa l nan dcpj, ki di m ke l te avèk ou vandredi, li te avèk ou samdi. E donk, la, w ap pale ak nou. Kote enfòmasyon sa sòti selon ou, ke ou ta mouri, ou ta pann tèt ou, ou menm se tande ou tande sa tou? E m ap fè yon ti deplase kote m ye a paske m gen lè m mal tou tande w. Men nan kèl sa m te gentan tande yo, m ap ba w kèlke presizyon ladan yo. Wi. E wi, sa avoka di w lan se vrè, paske se li menm ki fè dosye nan tout, se li menm ki fè swivi nan tout dosye yo pou mwen. E nan moman ke m te tande koze yo. Lè m te tande koze yo, se ki vle di ke m te alarichèch yon avoka ki te pou akonpanye mwen pou nou te mennen Obed nan dcpj. Men vwala ke avoka m te konsilte yo te tèlman, paske mwen m pa t, premyèman m pa te vle pou kont mwen. M te vle pou m te gen yon avoka ki te akonpanye mwen epi lè nou rive dcpj pou ba yo te kapab pale epi pou te gen lòt moun ki te pou temwen tout sa Obed ap di yo. Vwala ke, men, avoka m te rankontre yo, yo te tèlman cheran, m pa t kapab abòde yo. Se vle di m te oblije ap fè rechèch wè si m te ka jwenn kèk avoka de dwa de lòm. Ebyen, vwala ke. Sa te vin pran m tan. Se vle di, bagay la m te tande l pale de lendi a, lendi swa, m te vin konn sa. Se vle di depi madi m te dwe mennen Obed ale pou sa reponn a la kesyon poze. Pou sa yo. Ok, donk ou menm ou t ap planifye pou te mennen misye dcpj? Kòman? Ou menm tou t ap planifye pou mennen Obed dcpj? Si m pa t pale avèk li. Non, m di ou t ap planifye, ou t ap planifye pou te mennen Obed bay dcpj, se sa? E, an palan de kiyès? De avoka a? Non, non, ou menm, ou menm, paran Obed. Nou t ap planifye pou te, pou nou te mennen Obed nan dcpj aprè n fin tande nouvèl la. Non, mwen menm, m ap di w wi, mwen menm, m te, lè m fin tande nouvèl la, kounye a m tande se non misye k ap site. Epi, kounye la, m ap regle bagay la, pa bezwen vini, pa rive sou mwen, m ap regle bagay la, ou mèt ale, ou mèt ale. E, kounye la, lè m pran nouvèl la, lendi swa, kounye a mwen menm, m tande se non Obed k ap repete. Kounye a m di Obed, m pa Obed, m pale a Obed, m di Obed, apa m tande yon pawòl k ap pale, se non w k ap pale, okontrè pa e se timoun yo. Pi premyèman, m gen de pitit fi, se yo menm ki di, o papi, ou pa tande yon nouvèl? M di non. M di m pa tande okenn anyen non. Li di ebyen, se yon ti remèd pou m ta ba ou, epi pou avan m di w sa m ap di w la. Epi vwala ke m di ebyen, e gason m yo, ou mèt di m si se yon moun ki mouri, ou mèt di m sa k genyen an. Se lè a yo rale telefòn yo, epi yo ap montre m men foto, men foto, men foto, men foto, men foto Obed, men foto moun ki mouri, yo di se Obed ki tiye l. Kounye a m pran Obed, m rele Obed, m di Obed, monchè, Bagay sa a m wè la, èske w konnen l vre? Èske se yon montay yo fè sou ou oubyen èske ou konnen l vre? Misye di m non. M di bon, apa ou di ti dam nan se mennaj li, se w ki te rele nan telefòn eksetera. Kounye a misye di m non, li te di a ti dam nan sou Facebook men li pa t janm pale avè l, li pa t janm konn ekri avè l, bò isit bò lòt bò. M di se vre? Li di wi. M di men bagay sa a pa ka rete konsa non mwen menm. E podyab, mwen se nèg andeyò m ye. Papa m se kiltivatè, manman m se kiltivatè. Ebyen, malgre m vin nan Pòtoprens, yo mete m lekòl, m vin nan Pòtoprens, men sepandan mwen menm, ou konn ki valè mizè m pase avè nou anvan pou m fè w fè filozofi pou m rive nan degre w ye la. Ebyen, m fè w aprann bakolodè bagay, ou gen lisans tout bagay. Ebyen, ou gen mwayen pou w viv nan men w, m pa kwè ou ta bay lage kò w nan bagay konsa. Epi m di, ebyen, bon, mwen m p ap kite sa non, m pral chèche mwayen, m pral mennen w lapolis pou al reponn la, pou al reponn kesyon. Epi vwala ke m pati pou m al chèche yon avoka, kankou m te di w, pou akonpanye m. Men, Lavoka m vin jwenn yo, yo tèlman ap mande m lajan chè, epi di mwen menm m tou pa kapab e abòde yo, kounya m nan, e m pa gen kòb nan men m tou. M pa gen kòb. M razè, enben nan penpennen ti kòb, penpennen ti kòb, wè si m pa jwenn pi piti m mèt yon 500 dola pou m ta demare toujou. Enben lè, e madi vin pase, mèkredi vin rive, ebyen, se jis mèkredi aprèmidi m jwenn yon moun ki di konsa ke l ap prete m yon 1000 dola pou m demare. Pou m demare. Epi vwala ke nan menm mèkredi sa a, nan mèkredi swa, e moun nan ap pote 1000 dola a ban mwen an, m poko menm pote l menm, epi se konsa nèg debake lakay mwen, m wè de nèg debake lakay mwen, yo vin yo pran misye, yo ale avè l. Men mwen de nèg yo m pa konn si se Pyè, si se Jak. Ebyen vwala ke mwen tou, yo desann, kounye a mwen m pa ka di anyen. M pa ka di anyen lè m wè yo debake, yo oblije m. Sèl sa m te di yo, m di misye, Pitit mwen wi misye non papa misye wi. Epi nèg yo di pè ou pa bezwen okipe w non e misye nan men nou. Epi vwala ke se konsa m tande annapre m tande Sen Jozèf. Kounye a lè l vin jou nan jedi maten e nan èske se nan jedi maten? Èske se nan jedi maten? Ann vanse, ann vanse. Jou yo pa enpòtan. Ann vanse pou nou ka konnen kisa. Èske se nan jedi maten? M pa, alò la m pa konn si fè, m pa konn si m fè erè. Men gen lè, wè, men jedi maten, se te jedi maten. E lè jedi maten, lè m rive Sen Jozèf, vrèman, mwen jwenn misye anndan. Se lè a yo di m se Babekyou ki te pran li, bagay sa yo, e arete l, e fè foto avè l, tout bagay, epi yo mennen l Sen Jozèf. Alò, sa se di yo di m, paske mwen menm, pran pawòl la, m pa konn Babekyou a si l wouj, m pa konn si l nwè, men m tande non an sèlman. Epi vwala ke lè m rive Sen Jozèf nan jedi maten, epi se lè a m ap aprann e se mesye te pran nan ki mennen Sen Jozèf. Kounye a lè nou rive nou pot manje ba li, ebyen kounye la, e annapre, nan vandredi swa, yo di m yo te mennen l swa jedi swa, bon m pa fin byen konprann non, paske tèt mwen tèlman chaje m pa ka, m pa ka byen sonje jou a egzakteman. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ann ale. Men kounye a la, yo mennen l dcpj. Kounye a se lè m pouswiv li, kounye a lè m ale nan ti pòs Jozèf, yo di m yo mennen l ponpye. Kounye a, men se nan radyo m ap tande di li dcpj. Kounye a m pa menm pase nan ponpye ankò, m tou monte dwat dcpj. Lè m rive dcpj, mwen jwenn li vrèman dcpj. Kounye a, se lè sa, mwen rele avoka a, avoka a vin jwenn mwen, epi pwosesis la kòmanse. Men, kòm se kesyon sa ou te premye poze, mwen te avèk Mèt Roulo, Mèt Roulo, vandredi. Samdi. Samdi, samdi, samdi. Wè, samdi. Mwen avèk Mèt Roulo samdi. Èske se samdi vre? Samdi, dimanch 4 la. M t avèk Mèt Roulo samdi, dimanch. Non, m t avèk Vandredi, samdi. Se 3 jou. M avèk Mèt Roulo vandredi. Ok. Ok. La kounye a. M avèk Mèt Roulo vandredi, samdi, dimanch. Ok. Premye eleman enfòmasyon an, se ke ou pa mouri, ou la, w ap viv ki kote? Ou abite ki kote? Se ri Sen Maten? Mwen, Ki kote ou abite? Se ri Sen Maten? Mwen menm, m abite ri di Pèp, anndan koridò prizon fanm, riyèl Aimé Césaire. Riyèl Aimé Césaire, nan ang ri di Pèp. Pou fin desann, pou fin desann, pou fin kite Lakwa, ou janbe ri dè Ranpa, w ap jwenn kote ri di Pèp wout la, epi w ap tou jwenn koridò a la, epi ri k desann nan, se ri, se. Ok. Non, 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 ou pa bezwen ba nou tout detay lan. W ap viv la depi ki lè? Depi konbyen ane? Depi 72, papa m achte yon vye kay an bwa la. Papa m te achte yon vye kay an bwa la, epi mwen menm, m te lekòl, se ladann, se ladann mwen abite, m fè lekòl mwen. Ok. Donk ou se pwofesè lekòl? Lekòl mwen, se ladann tou papa m mouri kite m ladann. Epi se ladann mwen rete pou jis kounye. Ah ok, se la ou fè etid ou, se pa pwofesè lekòl. Ok. Non, non, m di se la ou fè etid ou, se la ou al lekòl, men se pa lekòl ou fè, se pa ou pa pwofesè lekòl. E donk se la ou fè egalman Obed avèk lòt. Se la Obed fèt tou. Wè se la Obed, la m jwenn avèk manman Obed, manman Obed se peyizàn mwen ye. Donk nou marye, nou renmen, nou marye, epi la timoun yo kòmanse fèt. M genyen m fè 7 timoun, youn mouri an malenfans, m ret a 6. Èske fanmi an ap sibi menas? An palan de fanmi pa m? Wi, wi. Èske gen moun ki fè nou menas? Pandan Pandan kesyon Obed la. Bon, mwen menm, m pa moun ki chita lakay, paske si m pa pran lari pou m jwenn yon pou m manje, m pa, m pa, m grangou se pou grangou touye m. Paske timoun yo, fòk yo manje. M pa chita lakay, m pa, m pa jwenn, m pa jwenn moun ki fè menas. M pa ka di sa paske m pa jwenn moun ki rele m, ki di m sesi, ki di m sela. Ok. E ki aktivite, ki aktivite ou fè? Ki aktivite? Talè, ban m fin mande sa. Pa egzanp, 2 mesye ki te vin pran Obed yo, donk yo di nou se chèf zòn nan, èske depi aprè sa yo retounen bò kote nou ankò? Lè yo te fin pran Obed, yo soti avè l, paske mwen menm, e pa lakay pa m prensipalman yo te pran Obed, se te lakay manman, manman Obed, paske Obed te, mwen ak manman Obed nou gen kèk tan, anpil tan, depi nou pa ansanm. Nou pa ansanm, men lè manman te kite Obed nan men m, se aprè 7 an, 7 mwa ke manman ki mete nan men m. Li te kite nan men m aprè 7 an, 7 mwa, kounye a manman ki mete m nan prizon, bagay fè arete m mete m nan prizon paske m t ap bay Obed de twa kout frèt paske mesye te a te dezòd. Lè sa, lè, lè, se lè sa, pandan li tande m gonfle Obed m ba l de twa kout frèt, e li menm li vini, li pa menm chache wè m, mande m kisa misye t fè, se pandan m dèyè volan kamyonèt mwen m ap travay epi m gade m wè lapolis arete m e kanpe machin nan, mwen li di m m an eta darestasyon, lè m mande poukisa, epi se lè a m tande li di madanm avanse non, epi lè madanm nan avanse, li di kot manda, kounye a lè yo pran manda yo lonje manda a ban mwen, epi lè m gade epi manda m wè se poutèt pitit mwen m te bay de twa kout frèt. Se lè sa li fè arete m. Lè sa se te polis sikilasyon ki te pran m. Lè m rive anndan sikilasyon an, sikilasyon di bon, pitit sa menm, ou bat, paske ou ba li de twa kout frèt, epi yo fè arete w pou li, pa okipe l, ou pa ba l manje, ou pa al mete l lekòl, ou pa peye kay mete l dòmi. Misye lè a m di chèf la, men si w konprann m pa fè sa yo di a, men madanm nan la, se madanm sa w ap gade la, se li ki manman yo. Mande l si m pa fè, epi mande l tou. Konbyen ane li gen li abandone yo nan menm lap banboche lap pran plezi l avèk jèn gason li kite timoun yo nan menm mwen map pase mizè avèk 6 timoun nan menm m di mande l epi lè sa lè yo poze m kesyon vin chita pale yon pakèt vye pawòl kounya chèf la di ou pa bezwen kite madanm nan men m pap mete w nan prizon non m wè se kafeterya yo te mete ki pou arete w. Enben bon, yo pa fè, yo pa fè polis a kafeterya, yo konn se polis sikilasyon Pòtoprens. Men mwen menm m konprann, m konprann, m konprann dosye a. Ou mèt soti deyò pou w al mèt mete Kafou Nazon lò yo a desann, travèse pon lòt, travèse lari, epi y ap montre w kote pakè ye, epi w pral jwenn avèk komisè ki te voye manda epi w al esplike l. Kounya li travèse vrèman, bon, komisè a pa, misye, manzè pa janm vini. Kounya lè m wè l pa vini, m tounen lakay mwen, m al nan penitans mwen. Aprè 8 jou ankò, l tounen fè arete m ankò. Kounye a se polis kafeterya ki arete m. Enben kounye a, li arete m samdi, m fè dimanch, lendi, madi, jis madi aprèmidi yo te voye m pakè. Lè m rive pakè, kounye la, komisè Sentano, se te li menm ki te tande m. Kounye a, se te komisè Sentano, manzè joure manzè, joure manzè, joure manzè, joure manzè, epi lè fini, li mande m èske m ap dakò pou manzè retounen vin jwenn mwen nan kay la, pou ede m okipe timoun yo. Mwen di non. M di mwen m pap ka, m di komisè m pap ka reponn kesyon sa, paske pa mwen ki met manzè deyò. Si manzè ki jije afè m pa bon, li pa ka rete nan kay la avè m. Bon oke, li ranmase bagaj mwen, li ale kite m ak timoun yo. Mwen m pa ka reponn kesyon sa, men m la mande l si li menm li a reponn kesyon ke li dezire a. Donk depi lè a nou pa ansanm. Depi lè a, depi lè sa, lè nou soti nan, lè nou soti nan kay komisè a, pakè, kounye a li vin mande m pou m separe timoun yo. Mwen di m p ap separe timoun, paske timoun pa se kabrit, yo pa se kochon. M pa ka separe timoun. M te kite timoun yo nan men m depi 7 an, 7 mwa. Kounye a, si w jije, apre w fin fè arete m, se pran pou pran yo pran l. Men mwen m pa nan separasyon. Apre sa, ni m pa di w m pa ka okipe pitit mwen. Mwen m konsidere w kòm yon manman mouri. Ou mèt ale fè wout ou, kite m a pitit mwen, m a degaje m pou m fè edikasyon yo, pou m konn kouche yo, pou m konn dòmi yo, pou m konn leve yo, pou m konn soti yo, pou m konn antre yo. M di sa w fè la, sa w ap fè la, se yon chemen w ap, yon chemen destriksyon ou prepare pou yo. Lè yo tanmen blan, kounye a lè m a konnen, lè pa m yo va di m y al lakay ou, lè pa w yo va di w yo vin lakay mwen, epi poutan mwen ki dwòp se nan lanmè yo al mouri. M di se yon chemen destriksyon w ap ouvri pou yo, mwen m p ap dakò sa. Se swa w pran yo, w a veye kouche yo, w a veye dòmi yo, w a veye leve yo. W a veye soti, w a veye antre yo, oubyen kite yo nan men mwen, m ap kontinye fè swivi. Menm jan w te kite ti piti yo nan men m apèn yo te fèt ap aprann kanpe, m te kite de ti marasa yo nan men m, kounye a men w vin jwenn yo ka ouvri nenpòt liv, yo li tankou tout filozòf. M di ben, ou wè m pa rete anyen fè, ou wè m ap fè wout. M di ben, kite yo nan men m oubyen pran yo. Epi kounye la, se konsa ke timoun yo te vin arive nan men li. Enben, li te vin pase karyè anba tant. Kounye a, la, Leta te vin pran yo, yo te anfème kay ba yo Mayigati. Yo sot Mayigati kounye a, kay twò chè, yo vin pa, paske Leta vin pa anfème kay ankò pou yo, kay twò chè. Kounye a, yo desann tou prè m nan kounye la, nan ri Sen Maten. Enben, se la yo te rete. Kounye a, pandan yo vin nan ri Sen Maten, kounye a, m vin, timoun yo vin pi prè m. Kounye a, m ap veye sou yo, m ap kontwole yo. Men, kontwole a, lè m gen tan, paske mwen chak maten m leve m soti. E lakay manzè se la, se la timoun yo ye lakay yo, yo dòmi leve, epi m pa ka kontwole yo a 100 pou 100. Men, nenpòt, depi m la, se vle di ke yo toujou la anba pye yo lakay mwen, m ap kontwole yo, bagay sa yo, si sa m genyen nou manje, nou pataje. Epi bagay konn dizè diswa yo lakay mwen, se mwen k ap byen al lakay nou al dòmi. Epi pou n al lekòl demen maten. Enben pou jiskalezo se konsa bagay yo. Jan w tande yo a se konsa yo ye. Papi, èske w te konnen, èske w te konnen Obed te nan movèz afè oubyen se kòm lè bagay sa rive ou konnen pitit ou ap mennen aktivite ki pa dwat? Obed se yon ti nèg m renmen anpil. E si nou ta p ap gade l, fò w ta wè pitit sa pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa renmen l. Fò w ta wè se pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa ta renmen l. Se yon nèg ki entèlijan lekòl. Misye pa janm pa fè gwo mwayèn nan lekòl li. Enben, nan, li entèlijan nan tout bagay. Se sa k fè m renmen l. Menm depi misye piti, m reyalize misye gen yon karaktè lakay li e ki pa bon. Ki pa bon. Se rezon sa ki fè m te konn ap swiv misye de prè. Paske li mèt manje, li mèt manje vant li plen. Men, depi manje a nan kay la, fò li foure dwèt li ladan l. Depi menm lè manje a pa pou li, fò l foure dwèt li ladan l, menm si nan vyann nan fò l piskannen l. Epi m te wè sa. Se sa ke m te vin vle retire sistèm nan lakay misye. E pou sa w te kale l lan? Se pou sa w te bat li an? Wi, wi, m te kale l pou sa. M te kale l tou pou dezòd, paske lè m vini, m konn jwenn li, m konn rive lakay la. M jwenn de ti marasa yo anndan nan lakou a, epi li menm, li pran lari pou li rive lakay la, m fè 30 minit, m fè inèdtan, m pa janm wè l. M pa janm wè l. Li dezòd. Ou gen dwa vini jwenn misye nan do kay la. Ou gen dwa vini jwenn li kote ou pa ta panse li ta ka ye nan lakou a, ou jwenn li y ap moute sou de twalè, y ap moute kap nan do kay. Mwen menm, li te dezòd anpil. Se sa k fè, mwen menm, m te wonfle l. On kout frèt m te ba li ki koupe, ki te blese l nan do. Se pou sa manman te fè mete m nan prizon. Ok. Men se yon nèg ki trè fyab, se yon nèg ki trè dousman, se yon nèg Jil bò kote ou pap janm wè l nan pil zanmi mwen menm m tande bagay sa ki ta fè m t anvi mouri lè w tande yo di m mouri an se tèlman m kriye, tèlman m kriye, tèlman m kriye, tèlman m kriye, tèlman m kriye paske mwen pou mwen m pa panse Obed pa m nan te ka rive nan yon tèl sitiyasyon kriminèl konsa paske misye pa nèg k ap montre w li gen zanmi e misye m toujou ap veye l paske nan zòn nan gen gang, gen vakabon ki k ap tire maten, midi, swa. Mwen menm e m konnen pa gen jèn gason pa alabri. Se sa k fè m toujou ap veye misye, m ap veye misye, m ap pote koudèy sou misye. Men m pa janm ka wè misye gen zanmi. Ki zanmi m wè misye genyen se zanmi danfans li, zanmi ki leve avè l, ki dòmi avè l, ki grandi avè l ansanm. Se sa yo m wè, bon, nèg sa yo, m swiv yo. E m wè se pa moun ki nan bagay. Men tankou 2 mesye sa yo, 2 mesye sa yo ke yo arete a, èske ou te konnen yo kòm zanmi l? Non, m pa konnen yo. Jis kounye pandan m ap pale w la, m pa konnen yo e m pa t janm tande, m pa t janm tande non yo. Men tou senpleman, gen youn ladan yo, gen youn ladan yo, m konn tande pale de misye paske yo te nan kay Boulos ansanm. Yo t ap travay menm kote? Yo pa t anplwaye kay Boulos, men sa gen youn ladan l, sa m tande k ap rele Michel la. M tande k rele Michel la, li menm, se li k t ap travay kay Boulos. Misye, se li ki entegre Obed nan fè djòb kay Boulos, paske yo genlè te lekòl ansanm. Yo genlè, m pa konn si yo te lekòl, m pa konn si se nan lekòl la yo te ye ansanm non, m pa ka presize sa byen. Men, se nan epòk Obed te t ap fè filo. E m te konn tande Obed ap pale de misye, paske lè misye t ap al travay kay Boulos, misye te di, Papi, m gen yon zanmi mwen ki fè m, ki fè m, ki bon, ki ka ban mwen yon ti djòb kay Boulos, ebyen, èske m ka pran l? M di, eben, m di, monchè, fò w gen yon bagay nan men w depi pa egzanp, ou jwenn yon nèg ki ka ba w yon ti pase men, enben, depi ou wè w ka fè l, ale pou wè. Depi kounye a, vrèman, se ale kay Boulos. Enben, misye vin, detanzantan misye ap di, a papi, m kòmanse ka fè ti bagay wi. Sa misye t ap fè kòm travay konsa, kay Boulos la? Padon? Ki travay li t ap fè, ou pa konnen? Non, m pa egzakteman konnen ki travay, men genlè, bon, m pa egzakteman konnen, m pa ka reponn ou kesyon sa, paske m pa konnen ki egzakteman ki travay, men genlè se nan domèn, bay fè, aprann fè pwodui, bagay sa yo, se sa li t ap aprann paske misye konn fè pwodui. Men se kay Boulos li aprann fè pwodui a. Se kay Boulos li aprann fè pwodui a. E alò, youn nan de mesye sa yo, e se yo menm, se youn nan yo ki te entegre misye kay Boulos. Ok. Li te toujou nan djòb la ou nan moman yo arete l? Èske nan moman yo te arete l la, li te toujou ap travay la? E pandan yo arete nan moman sa? Wi, wi, wi. Se yon djòb li te kite deja oubyen li te toujou ladan l? Non, misye te kite bagay sa lontan, lontan, lontan sa. E kounye a, kisa l t ap fè kòm aktivite? Kounye la, mwen menm, m pa vle misye rete de men vid. Se mwen te vle wè si m t ap goumen, wè si m te ka mete misye nan bagay etid nan, men m pa t kapab. M pa t kapab, oblije se bakolodè m te fè misye al aprann. Peye bakolodè pou li, fè lisans ba li, men pandan n ap pale la, misye gen lisans bakolodè li nan men l. Okontrè, li gen, te gen yon zanmi m ki t aprann bakolodè ansanm avè l, ki te jwenn djòb nan APN. Yo te rele misye pou misye t al travay nan APN. Men, lè misye ale, misye te de men vid, misye pa t ko, misye pa te ko, cheri m la, m ap regle yon bagay ki serye la, nou p ap ka pale tousuit, n a pale, n a pale, tande, oke cheri. Ebyen, vwala, vwala ke, lè misye vin rive, misye pa t ko fè lisans. Kounye a, se lè sa a, m ap kouri, mwen te kouri desann wè si m te ka fè regle zafè lisans lan pou li. Kounye a, lè afè lisans lan vin regle, li pran tout bagay vin nan men l. Enben, kounye a, lè li kouri rive nan APN nan, bon, li jwenn moun yo te gen bezwen an, yo pran. Enben, lè yo vin evalye, yo wè yo bezwen lòt moun toujou. La, yo chache lòt moun, yo jwenn lòt moun, epi menm li gentan reta, li pa jwenn anyen. Enben, depi lè sa, misye poko jwenn djòb jiska nos jours. Men, konn tande, misye konn toujou di, bon, li gen kèk zanmi l ki konn nan bakolodè. Menm zanmi sa yo nan APN nan, ki t ap travay nan APN nan, genlè konn fonksyone avè yo pou wè si li te kapab jwenn, yo te jwenn kèk ti djòb yo te lage nan men l, men li potko travay okenn lòt kote pou bakolodè. Pa egzanp, nou wè youn nan foto l yo, ou ta di se yon medsen. Misye te nan medsin, li te gen yon lòt bagay li ap aprann aprè bakolodè a? Wè, genyen yon tonton li ki te pran misye an men pou l te fè l aprann medsin, men mwen, men se manman l, ou konnen tonton an se frè manman l li ye, se vle di lè yo t ap regle bagay sa, mwen menm, m pa tèlman entèveni ladan l paske rezon m pa avèk manman e se pa fanmi pa m k ap regle sa. Ki vle di ke se manman n avè li menm ki te nan dosye sa. Bon, dosye a genlè pwosesis la te kòmanse men genlè pa t kapab fin acheve. Bon, misye te vin kite sa. Genlè tonton an, m pa konn sa k te pase antre yo, men m pa konnen, tonton an te vin di dosye a p ap ka kontinye li. Bon, vwala ke mwen m pa konnen, m pa konnen motif ki te fè sa. Men mwen menm se lè sa a m te vin pran misye an men, kounye a m ale m fè misye aprann bakolodè, epi bagay sa yo, bon, misye vin gen lisans li. Ok, men ki dènyè fwa ou te pale avèk Obed, li te ansanm avè w, avan arestasyon an? Avan arestasyon an, ki dènye fwa m te pale avè l? Lè yo te arete misye a, se te devan m ye te devan m yo te pran l. Ah, e lakay ou? E lakay ou yo te vin pran l? Non, yo pa t pran l lakay mwen, yo te pran l kay manman l, men nan moman sa m te la. M te la paske m te soti, m t al regle zafè yon ti kòb pou m te kapab leve nan demen maten pou m te kapab ale nan dcpj avèk misye. Avèk misye. Men lè m vini nan mèkredi swa, lè m vini pou nan demen maten pou m te kapab pati avèk misye nan men nan mèkredi swa lè m fèt, lè m sot nan kay, lè m sot nan dè ti kòb la, m pa t menm ko rive lakay mwen, m pase kay misye. M pase kay manman misye. Epi se pandan m rive kay manman misye m ap pale avèk timoun yo, m mande yo kote manman yo. Yo di m manman yo sòti, manman yo poko vini. Epi se pandan m ap kontinye pale ak timoun yo, lè sa e te anviwon 5 è edmi di swa. Epi se konsa mesye yo ouvri pòt la, yo rantre, epi yo pran misye yo ale avè l. Ok. Epi se ki vle di, se dènye fwa sa m pale avèk misye, paske se devan, e devan m, nèg yo pran misye yo ale avè l. Ok. E kòman manman li rele? Manman, kòman manman rele? Manman rele Louisia Estephil. Kòman? Manman rele Louisia Estephil. Louisia Estephil. Ok. Èske sa rive, pa egzanp, ou pa konn wè misye gen zam nan men l? Non. Non, misye pa nèg ki nan bagay sa yo. Misye pa nèg ki nan, misye pa nèg, ni misye, e mwen menm tou, misye konn ki jan de karaktè m ye. Misye konn ki moun m ye tou. Misye pa t ap, misye, si misye ta ka gon bagay konsa, se li konnen se nan raje ta se, li pa t ap janm ka vin kote, li pa t ap janm ka vin kote m avè l, paske misye konnen mwen m pa nèg ki plim, m pa nan benyen dra timoun. Paske timoun nan lavi di se pran depi nan tete manman pran bonè, pran bonè, mwen menm sa fè m anvi mouri lè w tande yo, e paran m konnen m ka mouri vre, paske nou menm nou pa leve nan bagay konsa. Paran m konnen nou m ka mouri vre, paske yo konnen ki karaktè m genyen, yo konn ki moun mwen ye. E pou arestasyon l Pòdepè a? Ki trennen anpil avèk karaktè pou m leve pitit mwen. Kisa w te konnen de. Wi, wi. Kisa w te konnen de arestasyon l Pòdepè a? Paske li esplike yo te arete l Pòdepè. Ou gen detay sou sa? M pa tande non. Misye di ke, anfèt, Kiki di ke yo te arete l Pòdepè. Èske w te okouran de poukisa? Wi, m te okouran de sa. M te okouran de sa, okontrè, m di sa nan videyo. Ok. Poukisa yo te arete misye? Bon, monchè, mwen menm pandan se tan m ap pale avè w la, m ap di w kòman bagay la te ye. Se te yon lajan manman an te genyen, li pran kòb la, li di l pral nan fè pwodui. Ok, alò sa a se sa, bon, se sa ke manman an te di m. E avèk yon grann sè l. Paske ou konnen se kay manman an li te ye. Enben, li pran kòb la, li pral nan fè pwodui. Enben, m tande li aprann al fè pwodui. Epi avèk menm eleman sa a ou tande k rele Michel la, enben, ki te mete l kay Boulos la. Ebyen, se nan epòk sa yo m ap konnen. Misye fè pwodui li menm avèk Michel la, yo ale lòt bò a, yo di yo ale lòt bò a, yo ale Pòdepè. Enben, se lè yo rive Pòdepè, ebyen, gen lè twò ta te bare yo, paske mwen m pa fin konn dosye a byen, men sa m tande a se li m ap di. Ebyen, m tande yo ale nan vann pwodui lòt bò a, e lè yo rive lòt bò a, twò ta bare yo, ebyen, pandan yo ap tann machin oubyen moto pou yo ale kote yo prale a, epi gen lè twò ta dòmi pran yo kote yo te ye a, epi lapolis gen lè t ap fè entèvansyon, li jwenn yo nan eta yo ye a, li pran yo, y al lage yo nan komisarya. Alò, se lè sa a, se avoka ki te lè t ap fè swivi nan prizon an, epi ki rele nou, pa ki rele manman pa bò isit, fè konnen se nan prizon Pòdepè. Epi vwala ke kounye a, manman an pa menm konsilte menm lè l ale a, enben se tande m tande manman an ale Pòdepè, ale fè swivi. Enben, se konsa manman an soti Pòdepè, avèk misye, li antre chita avèk misye. Men mwen menm, m pa t ale nan dosye a, m pa konn pye l, m pa konn tèt li. Ok. Kòm jèn gason, donk Obed kapab gen mennaj. Èske sa rive, pa egzanp, èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Èske l konn vin lakay ou, lakay manman ou, lakay ou? Non, mwen menm, mwen menm, m pa, bon, mwen m pa nèg ki janm chita lakay. Mwen m pa nèg chita lakay, se mwen sèl Bondye fè ki lakay mwen, se la m dòmi, m leve chak jou. Konsekitivman, kou m leve nan maten, m oblije pati m pran lari, m al nan aktivite m pou m wè si m a jwenn ti manje pou m manje, pou m bay timoun yo ti kal ladan l. E plis ke mwen menm, m pa konnen. Bon, misye pa janm di m si l gen mennaj. E m pale avèk ti sè l, m pale avèk grann sè l, yo di m non, misye pa janm prezante mennaj ba yo. E poutan, E poutan, e poutan, mwen menm, misye, mwen menm, m pa konn kesyone misye mande si li gen mennaj, men, grann sè misye, lè li gen mennaj, li fè m konnen li gen mennaj. Gran frè misye, gran frè misye, lè li gen mennaj, li di m li gen mennaj. E mwen genyen yon lòt grann sè l ki marye, se yo twa m genyen ki fèt avan misye. Yon premye a se yon gason, li marye, e li toujou di m tout afè l. E li genyen. Dezyèm pitit mwen se yon grann sè, se yon sè li ye, se yon fi li ye, se grann sè misye. Aktyèlman la, li nan dènye ane enfimyè. E vwala ke li gen mennaj, li di m. Li di m. Li genyen yon lòt grann sè l ankò ki marye tou. E li menm, lè yo te nan renmen. M te konnen jiskaske l vin marye. Dakò. Ok. E sèl misye, e sèl misye li menm, ki pa janm di l gen mennaj. Pa janm mete w nan konesans ke l gen mennaj. Dakò. Sèl misye. Dakò, dakò. N ap pral fini avèk ti pale n ap fè maten an, Gérard Joseph. E gon sitwayen ki di m ke nan yon premye deklarasyon w te fè, ou te di ke si se Obed ki fè krim nan tout bon, w ap dakò yo tiye l devan w. Wè, mwen menm, se sa m te di. E non sèlman m te di l, m ap toujou di l ankò. Non sèlman m te di l, m ap toujou di l ankò. Paske tande byen, ou menm m pa konnen kiyès k ap poze m kesyon an. Men m konnen menm lè w pa ta, menm lè w pa ta ko gen madanm, men on jou fò w gen madanm, on jou fò w gen pitit. Leve on timoun nan Pòtoprens pou l vin fè filozofi l nan Pòtoprens, pou l leve la a nan Pòtoprens, pou l leve, pou l grandi, pou l fè filozofi l, pou w pou w bay, pou w chache, pou w monte, pou w desann, pou w chache pwofesyon ba li, se pa bagay piti li ye, e pa jwèt. Ebyen pou w gade pou w wè, yon papa jwenn mwayen pou y ap fè sakrifis. Gen de nèg ki nan vòlò, nan malvèsasyon nan Pòtoprens, k ap pran lajan mal, ki jwenn lajan sesi sela, pou l ka okipe pitit li. Si l wè l wè lajan ap fèt, li pa, li pa, li pa, li pase pou li. Li di n ap kenbe. Fè yon ti kato, n ap fè, m ap fè yon ti pale la, epi talè n ap pale. Tande cheri a. Ok, ou mèt fè yon ti kato. Kounye la a, pou w wè, pou w wè timoun sa a rive nan laj sa a, pou w gade pou w wè, pou w pitit pa w, se pitit pa w k ap tiye, non pitit pa w k ap site nan yon bagay konsa, di se li k tiye l. Se li k tiye l. Se mizè papa sa pase pou l fè pitit sa rive nan laj sa, ou menm se menm, ou menm, ou menm papa ki tande non pitit ou ap site nan yon bagay konsa, se menm mizè sa nou toulède papa nou pase pou nou fè timoun yo rive nan laj sa. Jèn jan, di m byen si w ta nan plas mwen, lè w ap panse a timoun sa ki mouri, ki rive nan degre sa nan lekòl ki mouri an, pou yo di se pitit pa w ki tiye l, epi ou menm w ap panse avè mizè pa w, mizè pa w menm ou pase pou fè pitit pa w la rive nan degre l rive a tou, epi pou yo tande se pitit pa w k al tiye yon lòt pitit yon lòt malere konsa. Alò, di m byen sa m di an, si m mal di l, menm lè nou kapab jije m mal pou sa m di a, men di m si nou menm nou ta nan plas mwen, nan moman ke nou tande bagay sa, ki emosyon pa t ap fè nou di l. E mwen menm jis kounye. Jis kounye pandan m ap di w sa la, mwen menm, si nou ta prezante l devan m, nou ta di, nou ta prezante l devan m, monchè mwen m pa kache di nou mwen menm, si nou t ap mete m nan plas li, mwen menm, se si nou pa ta, se si m pa ta jwenn fevè pou m pa ta tiye l, men mwen menm m t ap vanje, m t ap tiye l la devan je nou tout, epi pou m vanje ti pitit la pou l. Ok, n ap kite lajistis mete l yon kote pou l kapab pije pèn li. On ti mo pou fanmi Evelyne Sincère avan nou fini. Monchè, kòm mwen pa konnen papa Evelyne Sincère, kòm mwen pa konnen papa Evelyne Sincère, men m ap di w byen, papa Evelyne Sincère, m pa gen mo pou m ta ba ou. Men se yon sèl bagay m ap di w pran kouraj. M ap di w pran kouraj, menm jan mwen m ap pran kouraj. Ki vle di nou sanse pran menm kou. Si w reflechi byen, w ap wè nou sanse pran menm kou. Ou menm, pa w la, souf li gentan koupe deja. Ki vle di li pa ka leve ankò. Mwen m konsidere pa m nan, menm lè ke souf li poko koupe, mwen m konsidere sa se yon moun mouri li ye tou. Ki vle di mwen menm avè w nou pran menm kou. Nou pase menm mizè. Nou pran, nou pase menm peripesi, nou moute menm mòn, nou desann menm mòn. Nou, lapli mouye nou menm jan, solèy brile nou menm jan. Enben, tout sa yo, tout mizè rere sa yo, nou, mwen menm, nou menm, tout pèdi. Tout pèdi. Mwen menm, gon fado lou ki peze sou mwen, tout fanmi m ap rele m. Y ap mande m kote bagay sa soti, paske nan gran, gran, gran zansèt nou yo, nou pa t janm konn tande yon pawòl konsa ap repete. Èske mwen m ap ka mache nan lari? Telefòn m ap sone maten, midi, swa, menm jan telefòn pa w ap sone maten, midi, swa. Nou tout nan menm pèn nan, nou tout nan menm soufrans lan. E kounye a w pral depanse yon lajan pou w fè yon antèman e ou te gentan pa t gen mwayen deja pou w te bay ti pitit la manje. Se zaboka avèk pen ou te konn ap ba li. Mwen se zaboka avèk pen m te konn ap bay pa m nan. Se dlo sikre m te konn ap ba li. Gen pafwa m konn pa menm ka jwenn zaboka a. M konn pa menm ka jwenn dlo sikre a. Se ale yo al lekòl konsa yo tounen. Ti gason m nan konnen sa. Li konnen ki peripesi m pase. Menm jan paul la te nan lise a, mwen nan lise pa m nan, e mwen m pa t ka fè okenn lòt chemen. Se nan lise Desalin, se la l lekòl, nan mitan tout labou santi a, se la l fè lekòl li, se la l grandi, la l fè tout bagay, li fè filozofi l lan. Ebyen, se konsa travay nou an pase, mizè nou an se konsa li pase. Ou soti pèdan, mwen soti pèdan. Pran kouraj gason, Bondye va jije sa. Ki vle di pran kouraj nou la nou pa konn ki valè nou konn ki valè nou pase nou pa konn ki valè nou rete pandan nap kriye la nou gen pitit toujou nou pa konn ki kote ki rès la pral pase nou pa konn kòman kòman e bagay yo pral vini sou nou nou pa konn kòman yo pral rive sou nou men map di w pran kouraj mwen map priye Bondye map kontinye priye priye Bondye ou menm kontinye priye Bondye tou priye pou mwen mwen map priye pou ou pase nou sou chemen an nou pa konn konbyen move kafou nou rete pou nou travèse men Bondye konnen. Alò, kòm se Bondye voye nou sou tè a, nou konn konbyen nou pase, nou pa konn konbyen nou rete. Jezi te pase menm jan avè nou. Sèvitè Bondye yo, Moyiz, Eli, Elize, Jan Batis, tout nèg sa yo, lè w li Labib, nou jwenn nèg sa yo, genyen yo te koupe tèt yo, genyen yo te pase yo te pran, mete yo nan platin, genyen se apile yo te apile yo ak kout wòch. Enben, nèg sa yo, yo pa t fè anyen, se levanjil yo t ap priye, se pou bon bagay yo te touye. Jezi de Nazarèt kite twòn li kote Papa li vin sou latè. Yo pran li paske li t ap preche yo labòn nouvèl, bagay ki bay lavi. Yo pa t ka konprann ni byen. Yo pran l, yo maltrete l, yo apide l, yo kloure l sou lakwa. Enben, nou menm, nou menm nou sijè pase nan menm chimen sa a. Ebyen gason m, si wè nou wè timoun yo vini, yo pase nan zantray nou. Bondye fè yo pase sou latè. Bondye fè yo pase nan nou menm, yo vin sou latè. Men, nou menm mizè nou pase, se te nou menm ki te ka fè yo vre. Si nou te konn fè moun vre, nou ta ba yo santiman, santiman nou. Nou ta ba yo rega nou. Nou ta ba, nou ta fè yo gen menm langaj avè nou, nou ta fè yo gen menm konpreyansyon avè nou, avè nou. Menm jan nou, nou konnen nou pa dwe fè nenpòt ki zanmi. Enben nou ta ba yo menm santiman pou yo pa fè nenpòt ki zanmi. Enben sa vin montre nou menm Bondye fè timoun nou pase bò kote nou, men nou pa fè santiman yo. Alewè, se peche nou ki fè yo rive kote yo rive a. Konsa nou ka di se peche nou, konsa nou ka di se peche, konsa gen dwa se peche pa yo tou. Konsa nou gen dwa di se peche pa yo, epi konsa gen dwa se peche gran zansèt nou yo. Ki rann k ap fè chemen ki fè yo rive kote yo rive a. Paske lapawòl li te di, Papa konn fè yon peche, enben peche a konn rann papa pa fin peye l, enben pitit nou konn peye l rive jiska katriyèm jenerasyon. Konsa tou, papa konn fè sa ki byen tèlman Bondye konn renmen sa, enben Bondye konn beni papa, li beni pitit papa fè rive. Beni pitit pitit jiska rive nan dezyèm jenerasyon. E alò, bagay sa a nou pa konn kote l soti. Nou pa konn kote l soti rive sou nou. Nou pa konn kote l soti rive sou nou menm lè n ap priye men an nou pa touye tèt nou. Mwen m te vle touye tèt mwen men jwenn anpil moun ki di m nan pa fè sa. Paske yo fè m konnen Jida te touye tèt li. Se sa k fè li pa jwenn gras devan je Bondye paske li te touye tèt li. Bagay Bondye fè nou pa dwe detwi l. Kayen te touye Abèl, gran frè l. Lè Papa Bondye ap pale avè l, li reponn Bondye tèlman mal. Bondye di l, Pini w se pou w tounen vakabon. Enben, Kayen te tèlman jwenn, li te tèlman jwenn, li te tèlman jwenn, enben li rive nan wout, Li mande Bondye padon, Bondye padone l. Dakò. Enben, yo di m piga m tiye tèt pa m. Enben, ou menm piga w tiye tèt pa w tou, tande gason m. An nou kite Bondye fè wout li. Mèsi anpil. An nou kite Bondye. Wi, nan, nan, n ap oblije fini paske lè a rive sou nou. Ou se te moun legliz, ni Obed tou? Ebyen, papa, papa, pè, pè Joseph. Pè Joseph. Pè Joseph. Pran kouraj, pran kouraj. Remèt koz la nan men Bondye. Mwen m ap pran kouraj tou, m ap remèt koz la nan men Bondye. Bondye va fè wout pou nou. Dakò. Wi, dakò. E li petèt resevwa mesaj lan. E bon, m t ap mande w, èske w se moun legliz? Èske w konn mennen Obed legliz egalman? O, wi. Obed fèt, Obed fèt, anfèt, anndan legliz. Nan ri Sen Maten, kay pastè Senofwa Prendi, se la tout timoun mwen prezante o tanp. Misye toujou al legliz. Li te toujou ap frekante legliz. Bon, pou m byen di w, pandan misye avèk manman, menm lè sa legliz yon legliz twonpay ye, men misye te toujou al legliz pandan li kay manman. Menm frè l, sè l yo, toujou al legliz. Gen, w ap wè de ti piti, de ti piti dènye yo, yo batize andedan legliz. Wi, nou wè sa nan kèk imaj. Batize pa yo pou resevwa batèm dlo andedan legliz. Dakò. Obed te gentan batize? Li te gentan batize? Li te gentan batize legliz, Obed? Obed pa t ko batize li menm. Ok, dakò. Dakò. Mèsi, mèsi, frè Joseph. Li pa t resevwa batèm dlo, men li te prezante o tanp, li te prezante o tanp. Dakò. E tankou nan epòk li te bebe. Dakò. Mèsi anpil, Gérard Joseph. Bon, boulva sa a, se nou ka batize l. Jèn ti medam yo, fè atansyon ak moun n ap pale sou rezo sosyo. Fè trè atansyon ak moun n ap pale sou rezo sosyo e si ke nou ta vin venki pa pawòl on seri de malandren sou rezo sosyo yo, lè ke nou pral rankontre yo, gade, mache avèk tout bakòp nou nan mouda nou. Paske gen anpil nèg sou rezo sosyo yo la, se pa renmen yo bezwen vre, se bezwen yo bezwen abize de nou menm. M ap di ou menm mèsi ki t ap gade videyo a, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.